Wè, nan ti jou off mwen, m leve la, m gentan netwaye, m gentan clean. Si w tonbe nan lari, si moun vin lakay ou pa jwenn kay ou sal. Ya, m gentan netwaye lakou m, m gentan benyen. Men manje m poko menm manje menm. Premye bagay m gentan fè lè jèn fi, premye bagay ou fè, ou benyen. Lè w fin benyen, w al netwaye lakou w. Lè w fin netwaye lakou w, w al lave veso. Lè w fin lave veso, ou netwaye twalèt. Paske w pa konn ki moun k ap vin lakay ou pou vin mande w itilize twalèt. Lè w fin netwaye twalèt, lè sa a, ou ka fè yon ti kafe, yon ti bagay ou manje. Kounye a, si w vle, ou ka ranje kabann. Depi yo jwenn bagay sa yo, 3 bagay sa yo clean, ou yon ti jan oke, menm lè kabann gaye, paske ou gentan lave veso, ou gentan clean lakou, ou gentan netwaye twalèt. Sa vle di, 3 bagay sa yo, yo vrèman enpòtan jèn fanm. E sa fè gen anpil jèn fanm, gason toujou kite yo pou salòp. Oke? Mèsi.